Lòt gwoup ki antre fò nan kanaval ane sa a, ki te toujou ezite fè polemik, se te Carimi. Yo te toujou fè ti mereng pou timoun, azibido, zandolit, poul, eksetera. Ane sa a, yo vin avèk Chimanomanay. Bon, m repete mo a, m pa menm konn sa l vle di. Michael Guérin pral eksplike nou kisa k Chimanomanay la e pou ki rezon jisteman li panse ke polemik kreyòl la, Carimi an, se yon bagay ki enteresan. Bon, e mèsi, Plezi Kanaval avan tou, e big up e a tout staff la, paske m panse y ap fè yon travay ekstwòdinè. M panse l te lè l te tan pou n te jwenn yon kote kòmsi ki te yon ti jan santralize tout kanaval yo, kote ke moun yo pa bezwen gate tèt, espesyalman lè y ap chèche mereng yo. Sitou nou pa panse jan l enpòtan e pou moun ki lòt bò yo, tankou kòmsi pou tankou mwen menm, ki bezwen e vreman tande tout kanaval yo epi nou jwenn tout bagay santralize yon sèl kote, tout nouvèl ki gen rapò avèk kanaval. So big up e la e nou rantre efektivman nan peyi a la nou ke e nou vin chimanomanay kò nou la. Nou te vle ba l yon sans byen detèmine men kèt tèlman gen blag ki tonbe nan chimanomanay lan paske moun yo di kèt e ou konprann kankou chak moun moun yo foure chimanomanay lan kankou kòmsi m ta di w nenpòt kote nan fraz la de kèlkeswa kisa ke y ap pale tankou sa se tankou se kinanm bagay m p ap kite yo vin oubyen m p ap kite yo vin chimanomanay mwen tankou vin chifonnen m la ou konprann. Ou konprann, m p ap kite yo vin jwe nan chimanomanay mwen non, ou konprann. So sa vle di ke kèt, e, bagay la tèlman vin pran yon anplè kounye an kote ke kòmsi kèt tout fanatik ap rele nou di nou kèt bagay. Donk nou pa vle bay, nou ta pral bay chimanomanay la yon sans byen detèmine, bon nou apre sa nou di bon kèt, ou konn sa k pase pito n kite l avèk ti sans jeneral la. E avèk videyo a petèt n ap bay yon. N ap fè yon esè vreman pou n fè bay e rien pour rire. Men an menm tan tou, men chimanomanay la, m panse ke moun yo se menm jan avèk lè n te bay buzz la. E chimanomanay la, sa vle di moun yo gen dwa itilize l nenpòt ki jan yo vle. Paske, ou konprann, nou gen dwa di, a m pral chimanomanay w la, piti. Ou konprann, sa vle di m pral chifonnen w, menm jan ou gen dwa, ou konprann, yon fi gen dwa di, a m p ap kite l vin jwe nan chimanomanay mwen non la, ou konprann. De bagay konsa, donk, sa se yon dam Okap ki bay sa, ou konprann. Chimanomanay ki te bay sa, se yon bèl ti bagay, yon fanatik ki ba nou sa. Donk, men, monchè, nou p ap mete twòp bagay sou li menm, m panse ke mo a an li menm, vreman pral kreye tèt li, avèk le tan. A bon, feedback la pozitif anpil, e, bon, fò m di w byen ke, polemik la pa antre vreman nan direksyon mizikal nou, sètadi ke se yon bagay ke moun yo pa t atann yo a sa, e vreman. Donk, nan sans sa, gen anpil fanatik ki mande nou, gen poukisa polemik la, jan nou te wè nou te alèz, vreman nan ti dans ke nou te konn ap fè yo, jan nou te konn pozisyone nou, èske nou pa panse ke l ap yon ti jan afekte nou, de bagay konsa. Donk, m panse ke se nan sans sa ke nou jwenn, men Feedback kanaval, feedback beton an, m panse ke feedback la sipè, sipè pozitif. Gen moun k ap di kèt, nou potko janm ap fè kanaval, se kounye a n ap fè kanaval. Donk m panse ke nou menm nou trè satisfè de travay la, nou toujou bay le maximum de nou menm. Se vre ke ane dènyè nou te bay li an remix. Donk ane sa, m panse ke nou tounen full original jan n te ye a, e jan ke l te ye, e avèk dènye kanaval ke n te soti ki te Zandolit la avan 2010 la. Donk, la, nou reprann sans nou, e jan w wè la, King di avè nou, donk, bagay yo pozitif anpil, piti gason m. Sa, m pa konn sa pou m di la, paske bagay yo bèl. M panse ke menm jan ke nou frape nèg yo, e nèg yo frape bak, e m panse ke, e nan espri, e polemik la, paske bon, m wè kounye a, yo rele polemik nou an la polémique de la nouvelle génération, sa vle di polemik, ou konprann, bòdè resan, bagay sa yo, m pa konn kijan n vle rele li, ou konprann, donk, paske se yon nouvo polemik, se yon nouvèl koulè ki vin genyen, e m panse ke E moun yo te kòmanse, e moun yo fin abitye, m ka di, avèk djakout la, e T-Vice la, moun yo fin abitye avèk bagay k ap Rockfam, ou konprann? Donk, m panse ke sa se yon nouvèl koulè ke l ni nan kanaval la, e sitou avèk jan ke n abòde l la, n abòde l avèk yon koulè, kote ke vreman, ou pa oblije, yon koulè fawouch, m ka di, e ki ase enteresan nan kanaval la. Donk, m panse ke nan sans sa, e m panse ke nou pa afekte pa rapò avèk fawouch e ki fèt nan kanaval la, e men plito e ke n ap e kapitalize sou yo, e m panse ke ou ka wè ke yon moun ou pa ka tande ni kanaval karibiyen ni kanaval kreyòl la pou pa kouche atè pou ri, m panse ke nan sans sa e nou tou lè de nou trè pozitif, men e an tèm de e feeling kòmsi m ta di w pèsonèl, èske nou afekte, m panse ke jiska prezan tout bagay pozitif. E m panse ke bon, ap gen de kote kòmsi yon ti jan gri ki pral travèse, kote ke vreman w ap santi yon ti fristrasyon. M panse ke se sa k fè polemik la, se yon ti monte desann yo. Men m panse ke e ofirammezi ke n ap avanse e ke nou arive kenbe l nan kad ke nou lage l la, paske ou konprann la li bèl, e anpil fanatik ap di nou sa, kèt li bèl anpil. Donk, depi n ka kenbe l konsa, m panse ke nou gen yon bèl avni pou nou. Waw, ankò yon fwa m pa ka tann pou m wè Kòman Kreyòl la pral defann li fas a Carimi, men sitou kòman Carimi pral defann li fas a Kreyòl la, piske Ti Joe Zeni abitye nan zafè polemik, Crazy Kreyòl la, misye konn beton an, misye se yon sipèb animatè. Donk, bagay yo pral myèl. Nou genyen pratikman 3 polemik pou nou siveye nan kanaval Okap. Rockfam Barikad Crew, rivalite sa a.